Travay m pral travay yo, ri Timas. Ri Timas m pral travay yo. Ri Timas nan machin nimewo m pral travay yo. Men yo nan kamyonèt mwen yo, yo fè m desann kamyonèt la, yo arete m. Men kote m ye, ri Timas m pral travay yo. Men ni. Men yo. Ri Timas m pral travay yo. Pou m pran lari pou m moute nan 32 a m al defann 2 gouden. Mechanste. Jan w ye a. N ap atire atansyon popilasyon an e ke 5 mesye sa yo n ap gade la a, ke opinyon piblik la ap gade, si nou ale de la goch vè la dwat, men mesye ki gen mayo gri a, a mesye mayo wouj la, se Wensley Louis, Lajenès Gilberto, Jean Jean Fritz, Moïse Ramsès, Mackendy Duplessis, Lubin Bernard avèk mayo jòn nan e Pierre Yvon ki se yon ansyen polisye. Nou raple nou nan dat ki te 11 me, e kote mesye ki batize tèt yo 509 Fantom e te anvayi enspeksyon jeneral e te kòmanse ap tire sou SWAT e ap voye wòch sou lapolis SWAT. E te genyen tou dè zam lou ki t ap tire nan direksyon SWAT. E se konsa lapolis te entèveni pou pwosede a entèpelasyon 7 mesye sa yo ke n ap gade la a. Pa bliye nou di w ke Pierre Yvon a mayo wouj la, se yon ansyen polisye ki te deja revoke e pou abandon e ki te ekrouwe o Penitansye Nasyonal an dat di 26 me 2004 e ki te evade nan prizon le 19 fevriye 2005. Pa bliye nou te di w ke Fantom nan li gen tout kalite moun ladan l. Donk, n ap prezante w lòt moun nou gen la nou arete nan peryòd la, an atandan ke nou adrese nou a laprès. Mèsi bokou. Mezanmi. Fantom 509 mezanmi. Bon mezanmi mwen tout pyès mwen lakay mwen mezanmi. Mezanmi bon enspeksyon jeneral ki moun ki te ka vin la menm. La famille Joël Gentilhomme. La famille Joël Gentilhomme. Pou ka jwenn sekirite. Enspeksyon jeneral men kounya yo di. Piblik la ap gade. Misye rele Oscar Thoman. Oscar Thoman, T-H-O-M-A-N. Lapolis arete l yè aprè midi swit a yon manda ke komisè gouvèneman de Ansavo te desène kont li. Chèf dakizasyon, détention illégale d'armes à feu, vol à main armée et homicide. Men lè lapolis jidisyè nan depatman ap kesyone l, ap chèche enfòmasyon sou li, poukisa l kite Ansavo pou l te vin la. Donk enfòmasyon ke y ap kontinye travay sou li, rete kwè ke mesye sa se yonn nan chofè Anel Joseph ke lapolis arete depi yon bon bout tan. Mèsi. Sa w ka di nan sa? M pap di anyen. E.